yo menm vin pete bal sou nou, ok, bandi pete bal sou nou, malgre sa n ap mande ranfò non lapolis menm, n ap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò, chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo, chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo, malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menm. Malgre sa yo pran 3 nan nou menm. Gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye. Epi kounya pou nèg ap vin dim konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye. M pap fout janm ret nan lapolis mesye. Wa imajine w gade kote m kanpe la. Move nouvèl yo pa sispann nan peyi Dayiti kote gen plizyè polisye ki pèdi lavi yo aprè yon operasyon yo t al mennen nan Vilaj de Dye, ebyen bandi yo ki te sezi 2 cha pou yo, pami yo, yo boule yonn nan yo e yo te kenbe youn yo t ap fè postè monte sou li fè tout moun wè ke yo gen viktwa sou lapolis e yo te pran polisye sa yo t ap trennen yo fè yo pase mizè, gen k t ap di polisye yo poko mouri, ba yo kout manchèt rache yo al lage bò lanmè. Ebyen sa ki vin pase a fè anpil polisye endinye yo santi yo fache, yo di yo p ap rete nan lapolis e anpil nan yo tou ki te nan operasyon an, di yo fè prè de 2 zè de tan y ap mande bakòp, bakòp pou vin pote yo sekou paske yo te tonbe nan yon pyèj, ta sanble yonn nan blende yo te tonbe nan yon twou ke mesye bandi yo te mete sou plas ebyen yo te pran nan pyèj sa, yo fè prè de 2 zè de tan y ap mande bakòp pou bakòp vin pote yo sekou, telefòn ki te nan men yo vin dichaj, pa gen pèsòn bakòp ki vin pote yo sekou. Sa te vrèman fè m tris, fè m santi m mal lè m tande polisye a k ap di li p ap kite bandi touye l depi bakòp lan pa vini l ap touye tèt li. E de kote, gen polisye ki deja remèt tout dokiman, tout bagay ke yo te genyen, tout rad yo remèt yo, yo di ke yo kite lapolis la, paske sa k rive a fè yo vrèman endinye, fè yo vrèman, vrèman fache, e de kote bandi yo yo menm, y ap fè fèt di yo gen viktwa sou lapolis, yo t ap fè pwopagann, moute cha, fè pil foto, fè videyo pou yo te lage sou rezo sosyo yo, pou yo te pase polisye yo nan betiz. M p ap fè twòp pale anpil, m ap kite nou al gade ti videyo kote polisye a remèt tout rad li, tout bagay yo te ba li yo. E n ap tande voice kote ke moun ki te nan operasyon an di l santi l bouke, li plede ap mande ranfò pèsòn moun pa vini. Bagay lan vrèman tris, li vrèman lèd. Antouka, al tande. Aprè, wa kite kòmantè pa w pou di kisa ke ou panse. E pa bliye ke ou sou Nice SD. Ann al tande tout detay. Mesye, mesye, sa gen la, sa gen la nan gwoup la la, mesye, kòman nou ye la? Mesye, e kounya, e kounya mwen m ap konprann, se kounya mesye m ap konprann, lapolis pa bezwen nou vre tande mesye, lapolis se tiye l bezwen tiye nou, lapolis pa bezwen nou vre tande mesye. Nan imajine nou mesye, nan imajine nou, pou prè de 12 nèg nou bakòp mesye, pou prè de 12 nèg nou bakòp, pou bandi menm jwenn mwayen menm vin pete bal sou nou, Ok bandi pete bal sou nou malgre sa nap mande ranfò non lapolis menm nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menm malgre sa yo pran 3 nan nou menm gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye epi kounya pou nèg ap vin dim konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye m pap fout janm ret nan lapolis mesye wa imajine w gade kote m kanpe la mesye gade kote m kanpe la nèg yo sènen m anwo yo sènen nou anba nou konbit la nou mezi nou 5 ki la. Ok mezi nou 5 ki la nou paka sòti ok nou paka sòti paske nèg yo jwenn nè nèg yo sènen nou menm si n sòti mete tèt nou sou gran ri yap fizye nou nou mete tèt nou sou bò teyat ankò yap fizye nou mesye nou pa konn kisa pou n fè nou pa konn kisa pou n fè mesye telefòn mwen telefòn gen kominikasyon ti chaj nan menm mesye tout zanmi ke map rele tout zanmi map rele mesye pou rele komisarya pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye jiska prezan nou kanpe la menm e pandan se tan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou tiye pandan se tan m gen madanm m gen pitit mesye kisa n vle m fè kisa n vle m fè mwen m tou di nou sa mesye depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa m pap kite bandi fizye m mwen menm m pap kite bandi fizye m swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye fè mesaj la pase pou mwen mesye. Non lapolis menm nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menm. Malgre sa yo pran 3 nan nou menm. Gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye. Epi kounya pou nèg ap vin di m konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye. M pap fout janm ret nan lapolis mesye. Wa imajine w gade kote m kanpe la mesye. Gade kote m kanpe la. Nèg yo sène m anwo yo sène nou anba. Nou konbit la. Nou mezi nou 5 ki la. Ok mezi nou 5 ki la. Nou pa ka sòti. Ok nou pa ka sòti paske nèg yo jwenn nèg yo sène nou menm. Si n sòti mete tèt nou sou gran ri y ap fizye nou. Nou mete tèt nou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye. Nou pa wè kisa pou n fè. Nou pa konn kisa pou n fè mesye. Telefòn mwen, telefòn gen kominikasyon, ti chaj nan menm mesye. Tout zanmi ke m ap rele, tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya, pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye. Jiska prezan nou kanpe la menm. E pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou fout tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou tiye nou. Pandansetan m gen madanm, m gen pitit mesye. Kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye. Depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa. M pap kite bandi fizye m mwen menm. M pap kite bandi fizye m. Swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye. Fè mesaj la pase pou mwen mesye. Mesye m pral di nou yon bagay, y ap fè BD fè operasyon sou gwo lè m jwenn ak chèf la, m di chèf la, tip d'operasyon sa yo pa bon non, paske jan y ap fèt yo pa bon paske anndan machin blende yo pa, machin blende sa yo, yo pa adekwa pou fè bagay sa. Nèg yo fè pyèj anndan. M ap pale a Bivendè, m di Bivendè, l ale, dènye lè m wè vandredi yo kwa, non jedi a, m di non mèkredi, m di Bivendè, anndan an pa bon non. Li di konsa li menm li poko ka eksplike anndan nan blende, m di misye yo, di nèg yo blende jan fèt sa pa fèt. Nèg yo gen 2 zè de tan mesye ap rete pa kòb mesye, Bivendè sèlman k potko mouri, gentan gen 4 swat ki te mouri, 3 ou 4 swat ki mouri deja. Misye ap rete ba kòb pou yo ba l ba kòb pandan 2 zè tan radyo nan bon nèg mesye. Pa gon nèg ki voye, pa gon nèg ki voye pou ba kòb ba nèg la. Nèg la mouri mesye. Epi, men sa nèg ap fè nan peyi a menm. E salopri ap fè nèg nan peyi a menm. Salopri nèg ap fè nan peyi sa menm. Bon, anfòm, si nou wè m pa t pran apèl yo, m te enpe choke. Oh! Depi a 4 è di maten m ap mande bakòp, m gen nèg ki blese nan blende lan menm. Yo pa janm vin ban m bakòp. Gen 3 nèg ki mouri. Popilasyon an lapide nèg yo. Li pran m nan ren! E sa a pot ban m jodi a? Ya, m bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Tout sa yo te ban mwen kòm materyèl, m remèt yo la, m mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m p ap viv aprè lapolis. Konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout bayonèt. M remèt yo tout. M ap wè si m p ap viv. Ya, m bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Tout sa yo te ban mwen kòm materyèl, m remèt yo la, m mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m p ap viv aprè lapolis. Konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout bayonèt. M remèt yo tout. M ap wè si m p ap viv. Non lapolis menn nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menn malgre sa yo pran 3 nan nou menn gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye epi kounya pou nèg ap vin dim konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye m pap fout janm ret nan lapolis mesye wa imajine w gade kote m kanpe la mesye gade kote m kanpe la nèg yo sène m anwo yo sène nou anba nou konbit la nou mezi nou 5 ki la ok mezi nou 5 ki la nou paka sòti. Ok nou paka soti paske nèg yo jwenn nèg yo sène nou menn si n soti mete tèt nou sou gran ri y ap fizye nou nou mete tèt nou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye nou pa konn kisa pou n fè nou pa konn kisa pou n fè mesye telefòn mwen telefòn gen kominikasyon ti chaj nan menm mesye tout zanmi ke m ap rele tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye jiskaprezan nou kanpe la menn e pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou fout tiye nou mesye bandi ap mache sou nou pou tiye pandansetan m gen madanm m gen pitit mesye kisa n vle m fè. Kisa m vle fè mwen m tou di nou sa mesye depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa mwen m pap kite bandi fizye m mwen menm m pap kite bandi fizye m swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye fè mesaj la pase pou mwen mesye. Mesye m pral di nou yon bagay, y ap fè BD fè operasyon sou gwo lè m jwenn ak chèf la, m di chèf la, tip d'operasyon sa yo pa bon non, paske jan y ap fèt yo pa bon paske anndan Machin blende yo pa machin blende sa yo yo pa adekwa pou fè bagay sa. Nèg yo fè pyèj anndan. M ap pale a Vivender, m di Vivender, l ale, dènye lè, m wè vandredi, yo kwa, non, jedi a. M di, non, mèkredi, m di Vivender, anndan an pa bon non. Li di konsa, li menm ou k ap eksplike anndan nan blende, m di misye, yo, di nèg yo blende jan fèt sa pa fèt. Nèg yo gen 2 zè de tan mesye ap rete bakòp mesye, Vivender sèlman k potko mouri, gentan gen 4 swat ki te mouri, 3 ou 4 swat ki mouri deja. Misye ap rele bakòp yo bal bakòp pandan 2 zè tan radyo nan men on nèg mesye. Pa gon nèg ki voye, pa gon nèg ki voye bakòp ba nèg la. Nèg la mouri mesye. Epi oh Men bagay yap fè nan peyi a menn. E kalòp yap fè nèg nan peyi a menn. Salopri nèg ap fè nan peyi sa menn. Mesye, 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 sa gen la, sa gen.